Leta pa ka garanti la libre circulation, ke Leta pa ka prime sou gwoup gang yo, ke Leta pa ka rekipere tèritwa gwoup gang yo okipe, ke Leta pa ka ouvri wout nasyonal yo, ke Leta pa prezan an grann pati nan rejyon metwopolitèn nan, ke Leta pa prezan an grann pati nan Ba Atibonit, ke Leta pa prezan non pli an grann pati o nivo sant. Enben, ò, de pi gwo depatman elektoral peyi a, se Lwès, se Artibonit. Kòman ou kapab pèmèt ou le luxe pou òganize eleksyon nan Lwès, nan Latibonit, nan Sant, san sekirite? Pou mwen menm, pou nouzòt, Ayiti 2054, nou kwè ane sa a pa kapab yon ane elektoral, amwenke ta gen yon mirak. Si byen ke operasyon k ap fèt Latibonit yo prezantman, mwen panse ke w okouran, gen omwen 3 polisye BRITAG ki tonbe anba bandi, ke bandi yo rekipere zam yo.